Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se Pa dekouraje. Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Pa dekouraje. Lavi a chaje sipriz. Gen yon ti gason ki te rele Jonas. Jonas te gen yon vi mizerab. Manman misye te mouri byen bonè. Papa misye te abandone l. Jonas pa t gen lechwa ak lavi. Men l te toujou gen espwa yon jou sa ap chanje. Marenn li ki te di l ap toujou la pou li pa t kanpe avè l. Li koupe apèl sou Jonas lè l rele l nan telefòn. Jonas te di tèt li, li p ap fè sa k mal, l ap toujou kenbe. Li t al mande yon ti travay yon kote yo te asepte l apre anpil siplikasyon. Men Jonas te fokis li sou travay yo te ba l fè a, li pa t janm bese lebra. Jonas te ale lekòl aprè midi paske l te mande patwon an chans pou l ale lekòl. Jonas te entèlijan anpil, men nan lekòl la Jonas te jwenn anpil fi ki renmen l. Men misye pa t asepte, yo te ba l tout kalite non. Men Jonas te rete kalm paske objektif li se te ale lwen. Kèk ane ap pase, Jonas ap premye nan klas la nan chak kontwòl, malgre bagay yo te di. Dèfwa l pa t gen tan pou l dòmi, paske lè l sot lekòl travay yo anpil pou li. Tan pou l ta dòmi, li pase l nan etidye. Men fòs, kouraj, li t ap bouske kanmenm. Li te toujou vize wo, se sa k fè li pa t janm bay lavi vag. Aprè etid klasik, bagay yo te difisil pou Jonas. Bagay yo te vin pi difisil ankò paske Jonas pa t wè wout. Men li t ap reflechi kisa pou l te fè nan ka sa, paske sitiyasyon yo te grav pou li. Te vin gen yon konkou k ap fèt pou yon bous etid, men gen yon zanmi ki di Jonas sa. Jonas anvi al konpoze, men anpil difikilte te kanpe sou wout li. Men l te di l ap pran chans li kanmenm pou l te jwenn kòb machin se te anba mizè, paske bagay yo pa t dous. Men afòs li te devwe, li te ale kanmenm. Jonas te arive konpoze, aprè rezilta, Jonas se premye moun ki te pase nan konkou a. Demach fèt, malgre tout kontrent, Jonas al etidye laba. Jonas tounen aprè kèk ane ak tout papye l. Lavi Jonas chanje. Medam ki t ap mande Jonas renmen yo, lè yo wè Jonas genyen k al kache. Genyen k ap mande èske se li. Paske genyen ki te gentan gen de twa pitit sou bra yo. Jonas vin ap travay, li vin ap ede moun. E menm sila yo ki t ap mal viv avè l. Mwen pa konnen ki refleksyon pa w jodi a. Se Jonas men demen li se ka ou menm. Mwen ta renmen di w malgre jan lavi ye, pa dekouraje. Pa kite soufrans ak lamizè fè w pran nenpòt desizyon. Pa kite pwoblèm fè w pa kwè nan rèv ou. Menm si bagay yo tèt anba, rete kwè yon jou sa va chanje. Jonas te pèseveran, eben lavi te souri yon jou pou li. Li pa t dekouraje, li te rete kwè leson avèk kapasite ka fè l rive. Leson moral sa ap ede w si w t ap dòmi reveye w. Si w t ap pèdi tan, resezi w. Lavi pa fini, yon jou soufrans yo va chanje an jwa. Jodi a se ka pa Jonas, demen se ka ou menm, men fòs ak detèminasyon va fè w rive kote w vize a. Si w konnen yon moun vle dekouraje ak lavi, pataje l avè l. Li va rekonfòte. Lavi pa t janm fasil e l p ap janm fasil. Pran lavi w ak kouraj e w va jwenn satisfaksyon w ap chèche a. Pa dekouraje, mwen renmen w anpil. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi.